lapè Bondye avèk nou, Bondye beni nou. Mwen pa konnen ki pwojè w te genyen pou tout ane a ki pa t janm reyalize. Men pou mwa novanm sa a, yon mwa ki rete pou ane a fini, mwen deklare sou lavi w ke tout pwojè ke w te genyen yo reyalize. M pa konnen de konbyen moun ki t ap ba w defi, di w pa gen dwa janm marye. Mwen deklare kèlkeswa kote mari w, kote madanm ou ye, pou Bondye al pran l, pote l ba ou kounye a dans le nom de Jésus. M pa konn ki travay ou t ap mande Bondye ou potko janm resevwa l. Nan moman sa, kèlkeswa kote rezime w la te ye, depi l te anba, m mande Bondye, le Saint-Esprit de Dieu, pou pran rezime w la, pou mete l anlè, pou l mete yon bagay espesyal nan rezime w la, depi kèlkeswa kote l rantre, pou Bondye fè yo rele w, travay ke w t ap mande Bondye, pwomosyon ke w t ap mande Bondye, nou deklare nan non Jezi ke w resevwa pwomosyon sa, ke w resevwa travay sa, e kèlkeswa vwayaj, pwojè vwayaj ke w te genyen, nou mande Bondye ke l debloke viza sa pou ou, ke l debloke rezidans sa pou ou, ke l debloke kèlkeswa pwojè ke w te genyen, ke Bondye pase avèk ou, ke Bondye vole avèk ou. Nou deklare ke mwa novanm sa va yon mwa de benediksyon pou ou, pou rantre nan ane 2023 a avèk yon doub pòsyon, yon doub dimansyon, yon doub otorite dans le nom de Jésus. E kèlkeswa bagay ki t ap ba w defi, nou deklare ke Bondye ba w andirans pou kanpe devan sitiyasyon sa yo, pou fè fas avè yo e pou soti viktoriye, pou temwanye ke Bondye w la, se li k Bondye. Kèlkeswa espri ki te soti, ki t ap fè w pè, ki t ap desann, ki t ap desann ou, nou deklare ke Bondye leve w, ke Bondye pase avèk ou, ke Bondye ba w yon lòt dimansyon, ke Bondye ba w yon nouvèl otorite pou mwa novanm sa a, pou w kapab kanpe fèm nan mitan konba. E kèlkeswa espri ki pa t vle w avanse, nou deklare ke yo tonbe, ke yo anatèm o non du sang versé de Jésus-Christ. Ke pou benediksyon Bondye miltipliye sou lavi w, sou lavi fanmi w. Se pou pitit ou yo byen soti, pou maryaj ou kanpe. Kèlkeswa ènmi ki te di maryaj la p ap kanpe, se nan televizyon w a wè maryaj, nou deklare non sèlman maryaj ou ap kanpe, ou menm ki potko marye, w ap resevwa mari w, w ap resevwa maryaj ou a nan mwa sa a, o non du sang versé de Jésus. Ke Bondye touche finans ou, ke Bondye touche kanè bank ou, ke Bondye touche mezon w, ke Bondye restore lavi pitit ou yo, ke Bondye restore fanmi w, kèlkeswa fanmi ki te kraze, nou deklare ke fanmi sa yo restore dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus. Viktwa, fòs Bondye, pouvwa, dimansyon ki gen nan Bondye va rantre nan lavi w kounye a, ba w gras pou kanpe dans le nom de Jésus. Nou deklare viktwa o non du sang versé de Jésus.